Yon zanmi se Jezi. Wi fout. E gon pati nan chante sa m renmen l wi men m sanble bliye l. Si oh oh he he bon e pou m kontre avèk ti enfimye nou gen yon koral nou pral fè mesye l ap pi move ke yon Nokia. Eeeee fò m konpoze la toujou. La belle la fleur oh eh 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 oh kòmè. Wi. Kòman w ye? E pa mwen. Anfòm pitit anm? Wi. Bon, ki van voye w nan wout sa la jodi a? Bon monchè, se kay ti enfimyè m prale la wi. Oh! Hey! Ebyen ti enfimyè sa se tout kote k konnen l. Non paske m gen yon egzamen m pral fè lakay li. Oh oh! Bon, pitit mwen, m pral ba w tout detay. Ou wè, mwen menm, kote w wè m ye la, mwen menm, mwen se, kijan yo rele bagay sa, moukoutine oubyen make oubyen moukoutine? Maketin. Ah, ok. Wè, ti enfimyè sa w tande a, egzamen sa l kapab ba w l sou yon chèz avèk yon biwo. Ah, ok. L ap teste w tout bagay. Dakò. E, jan mwen a la. Piga elèv sa twòp pou ti enfimyè non paske mwen pa yon sèl moun sèlman non. Ebyen ale non. E ou konn sa wap fè? Wi, ki direksyon an la? An, m pral ba ou le direksyon Senn Ples. E wap annik vire konsa. Ou vire, ou desann agoch. Wi. Lè w parèt toutotan ke w pa Wi, ou vire agoch epi ou retounen adwat. Toutotan ke ou pa wè pozisyon t make adwat la, sa e direksyon pye w kap ba w l. Ou gon jan pou mache pou wè direksyon. Lè wap mache konsa. Epi toutan pye a pa fè konsa ou pap vire adwat tande. Ebyen ok ou mèt ale ti enfimyè ap ba w sèvis. Ebyen pa gen pwoblèm, toulèka mèsi. Dakò pitit anm. Wi m ale wi. Oh! Ti enfimyè sa genlè bon mesye. Lòt semèn nan mesye m genlè ap tonbe nan do kritrin. Ti enfimyè! Se mwen menm wi ti enfimyè. Bonswa madam. Bonswa. Ou byen fè, ou pa ka fini. Ou respekte lèzòd deta. Fò w pwoteje tèt la. Se sa. Mwen antre. Kounye a, ki van gwo la madam? Bon, ti enfimyè, se yon egzamen m vin fè la. Ah, ou vin fè yon egzamen? Wi. Yo di w lakay mwen se mwen ki bon. Wi, yo di w bon. Yes. M vin eseye. Ok, ok. Alò, ou mèt ban m papye a? Men papye a. Yes. Sa se papye nòmalman pou fè egzamen vre wi. Ou gon gwo egzamen pou fè la vre. Enben, pa gen pwoblèm non. Ok. Ou mèt fè yon ti chita tann mwen la, m ap vini. M kite w la, m ap vini. Ok. Dakò? Dakò. Ok. Enben, madam, jan m t ap di w la, m ap chèche yon egzamen bakaloreya, m pa jwenn li, se yon egzamen senkyèm ane m jwenn, istwa sa. Ah! Kòmè, sa m te di w la, tout bagay fèt wi. Ki tout bagay fèt sa? M al fè yon egzamen, m al fè yon analiz nan men ti enfimyè, se yon fèy kaye l ban mwen, m tande pou m fè, pou m konpoze pou senkyèm ane. Oh oh, sa w di m la? Mwen panse ti enfimyè te bon enfimyè la, e tandiske se jwèt, se nan tete li t ap pase moun, li ban m yon fèy, oh egzamen, oh li t al chèche egzamen bakaloreya pou l te ban mwen, li pa jwenn li, se senkyèm nan li jwenn, oh degaje pou m fè sa. Oh, ou kwè konsa, m te kwè nan ou wi, m te kwè nan ou. Ou te kwè nan mwen ki te kwè nan ou, menm a tout enfimyè w la. M panse w t ap reyisi egzamen an. Oh, Bondye oh, ti pitit la pa fè nòt pou egzamen an. Woy!